Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini nan ribrik Dekouvri Balenbe. Se yon ribrik ki pral pèmèt ke ou dekouvri anpil kote, anpil sit istorik o nivo Balenbe. E jodi a, nou santi n kontan pou n kapab pote pou ou yon nouvèl edisyon. E moun k ap prezante w ribrik sa, se Cosmopolite Rubenson. E jodi a, nou pral fè w viv Anbouchi, e di kote de Balenbe. E nou konnen, pa definisyon, yon anbouchi se yon kou dlo ki al jete nan lanmè oubyen nan yon lak. E nou kapab di se kote e swa rivyè ansanm avèk lanmè a yo kwaze. Donk, jodi a, n ap pèmèt ke ou viv e n ap pèmèt ke ou wè e kote lanmè ansanm avèk rivyè a yo kwaze. E nou konnen rivyè a al pote dlo nan lanmè a, li jete l nan lanmè a. Donk se sa. E nan espas sa, o nivo Balenbe, e m kapab di se yon pasaj de yon zòn a yon lòt zòn. Ki zòn li ye? Zòn sa rele Gyoten. Donk pou ale la, w ap pase pa bò de mè de Balenbe, epi e w ap pran swa kannòt oubyen ou kapab travèse, ou kapab janbe a pye tou. Donk se sa, e jis ou kapab ale, e ou kapab ale Gyoten, ou kapab ale nan Koko, e ou kapab ale Bayeux tou. Donk gen anpil moun se la yo pase. Nan anbouchi sila, e nan espas kote n ap montre w la, yo kenbe e yon pwason ki rele zangi. E ti zangi se yonn nan mouvman, e depi ke ou rive nan mwa septanm, oktòb, novanm, e desanm osi, donk ou vin wè e gen anpil moun ki al kenbe l swa nan lanmè oubyen nan rivyè jis pou yo kapab vann. Donk se sa n ap pèmèt ke ou viv la e anbouchi, donk e nou te kontan pou n kapab pote pou ou videyo sila, e pa bliye e rete branche e pou yon lòt nouvèl edisyon, toujou kòmante e toujou pataje e konesans ou avèk nou e pa ezite like, abòne, pataje videyo a. Mèsi, se te Cosmopolite Robinson, enjenyè sivil.